twa bagay ke Leta a dwe mete an evidans epi l ap dekòtike gang yo touswit. Twa pwen esansyèl ke Leta a dwe itilize e sa ka pran yon 5 a 6 mwa pou l rive fèt. Premye bagay Leta a dwe fè, si Leta vle rezoud pwoblèm nan vrèman, premye bagay ke Leta dwe fè, Leta dwe mete yon kò entèlijensya, kreye yon kò, yo rele yo nan lòt peyi undercover, undercover police, se de moun ki pral pran enfòmasyon nan mitan gang yo, nan mitan popilasyon kòm tèl. Se yon djòb riske l ye. San ke moun sa yo pa dekouvri èske moun sa se enfòmasyon vin pran. Resaman m gen yon zanmi ki mande m kisa m panse de sitiyasyon k ap pase ann Ayiti a. Avan m kòmanse, ban m pran yon ti tan pou mwen di Joyeux Noël a tout moun. Yon Joyeux Noël an reta. M swete ke n te byen fete avèk fanmi nou, nou te pataje gato, kè kontan, anbyans. E m ap pwofite moman sa tou pou m di yon heureuse année avèk tout moun. Ke lane k ap vini an, bagay yo chanje. Ke lane k ap vini an, nou menm ki ann Ayiti, nou konnen yon sitiyasyon ki meyè. Lè zanmi an poze m kesyon sa a, pou m fran ansanm avèk ou, m pa t wè kòman m te kab reponn kesyon sa a, paske bagay yo vrèman konplike. Et comme dit l'autre, au grand maux de grand remède. Si w pa gen estrateji pou w rezoud pwoblèm k ap travèse peyi a, si w pa itilize la manèv teknik pou rezoud pwoblèm k ap pase ann Ayiti a, nou fèk kòmanse kare nan pwoblèm. Et je suis très désolé de le dire, la situation qui traverse le pays actuellement, c'est pas une situation facile, la situation est très grave. Et pour résoudre cette situation, il faut qu'il y ait des hommes et des femmes qui veulent. D'abord, avant de résoudre la situation, avan ke w antre pou rezoud sitiyasyon, fòk gen volonte dabò. Faut qu'il y ait la volonté. Une volonté ferme, une volonté motivée, une volonté décisive. Paske pwoblèm nan grav, li plis ke grav, pwoblèm nan plis ke sa nou wè nan lari a. E mwen menm, mwen toujou ap opine sou sa. Sa w wè nan lari a, se pa li menm ki pwoblèm nan. Sa w wè nan lari a, se sa ke w pa ka dekòtike a. Sa w wè nan pwoblèm nan, pase gouvènman, menm jan n ap pase chemiz, menm jan n ap pase kalson, se pa yon sitiyasyon ki vrèman favorab a nasyon an, rezoud pwoblèm yo. Premye mwayen pou nou rezoud pwoblèm yo, se dans le dialogue. Nou chita antre nou, les dirigeants chita antre nou, wè kisa nou vle, ki kote nou vle ale. Sa ke m panse pa gen, paske chak moun vle fè afè pa yo. Li enpòtan ke pou nou mete tèt nou ansanm pou nou rezoud pwoblèm peyi a. Mesye ki gen zam nan men yo, ke mwen, mwen toujou di l, pa espere ke yon granm maten nèg yo pral leve yo di yo p ap kenbe zam ankò. Paske zam nan se li ki ba yo manje, zam nan se li ki fè yo santi yo gwo nèg, zam nan se li ki fè yo santi ke yo moun nan sosyete a. E jan m renmen toujou di l, gen nan yon nivo ke w gentan rive, menm ke lè w ta gen volonte pou fè bak, ou pa ka fè bak. Paske w gentan twò anfonse nan nivo sa. Sela, nèg ak fanm ki nan pouvwa a, yo itilize de estrateji teknolojik. E aprè de 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa menm, e nou pa janm kwè ke yo fè yon operasyon ki miskle. Se toujou lapolis. Alò ke lajan sa ke sòlda sa yo ap touche via l'ONU, so yo te ka ale al malgre les vents et marées, malgre les faibles moyens, but lapolis, yo itilize de estrateji pou yo detounen bandi yo. E se trè regretab aksyon ki pase resamman, pa egzanp nan lopital, lopital jeneral Pòtoprens, kote te pral relouvri lopital la, epi gen des échanges, gen moun ki mouri, gen moun ki pran. Men, tout sa, mwen panse ke se l'irresponsabilité de l'État. Se l'irresponsabilité de l'État. Avant d'aller dans des zones stratégiques comme telles, ke w anonse ke w pral reouvè lopital la, fò w make sure ke perimèt la li sekirize. E dayè, si w se Leta, gen de travay pou fè. Si w se Leta, fò w make sure ke Fò w make sure ke ou sekirize popilasyon an. Make sure ke ou sekirize popilasyon an. Ki di ke aksyon sa yo pa ka rete enpini. But se sa m toujou tande depi Jovenel pase sou Henry, rive sou misye ki te la, aksyon pa ka rete enpini. M ap gade ke nan sitiyasyon ke moun yo ap viv, kote moun yo ap eseye pase nan mòn, kreze de wout pou yo pase. Se byen, at the same time, fò Leta pran responsablite l pou l sekirize sa. Bay 3, m pral bay 3 bagay ke Leta dwe mete an evidans epi l ap dekòtike gang yo touswit. 3 pwen esansyèl ke Leta dwe itilize e sa ka pran yon 5 a 6 mwa pou l rive fèt. Premye bagay Leta dwe fè, si Leta vle rezoud pwoblèm nan vrèman, premye bagay ke Leta dwe fè, Leta dwe mete yon kò entèlijensya, kreye yon kò, yo rele yo nan lòt peyi undercover, undercover police, se de moun ki pral pran enfòmasyon nan mitan gang yo, nan mitan popilasyon kòm tèl. Se yon djòb riske l ye. San ke moun sa yo pa dekouvri èske moun sa se enfòmasyon vin pran. De moun k ap bay sous de revni a bandi yo, kote bandi yo jwenn zam, ki kote y achte zam, kiyès ki achte zam pou yo. So, kò sa a, se travay sa l pral fè. E kò sa a pa oblije gen 150 moun. Li ka gen yon moun, li ka gen 2 moun. But yon moun ki nan sen nèg yo. Leta pran responsabilite l, li peye moun sa a, pou l peye moun sa a, e de manyè asire fanmi moun sa a. But moun sa a prale undercover. Se yon moun k ap manje avèk nèg yo, k ap bwè avèk nèg yo, men ki p ap al ekspoze vi l vre. Pandansetan, l ap rekeyi enfòmasyon. L ap ba Leta enfòmasyon. Ki kote nèg yo jwenn zam, kiyès k al achte zam pou yo, kiyès ki patwon nèg yo. Sa se premye bagay. Paske si w vle rezoud pwoblèm nan antanke tèl, fò w make sure ke ou jwenn sous li. Fò w ekspoze pwoblèm nan, fò w detaye pwoblèm nan. Si w pa ko an mezi pou w detaye pwoblèm nan, pou w ekspoze pwoblèm nan kòm tèl, ou p ap janm ka rive rezoud li. Paske fò w poze pwoblèm nan. E pou lè w fin poze pwoblèm nan, ou eseye detache pwoblèm nan ti bout, ti bout, ti bout, epi rezoud li. Dezyèm bagay ke Leta dwe mete an evidans pou eradike gang yo, se fè de fòmasyon estratejik pou lapolis e ke lapolis ale l al deniche gang yo. Paske sa n ap di a la, nou menm nou konnen l. Sa n ap di a la, nou konnen l. Se yon sitiyasyon k ap bay rezilta si Leta vle travay. Fè yon fòmasyon miskle pou lapolis e fè yo fè de operasyon. Fè yo fè de operasyon miskle. E lè lapolis ap fè de operasyon, nèg sa k ap pral fè operasyon, rele yo nan baz, fèmen yo pou yon semèn, pa de kontak, pa de fon, pa de fon, pa de kontak, pa gen anyen. Epi voye nèg la al fè zòn. Mwen menm se konsa m wè l, m pa yon ekspè an sekirite, but sepandan, apati de sa k ap pase a, gen bagay ou ka wè. Nèg la gen yon zam nan men l, w ap voye nèg la, rele l nan baz, fèmen nèg la nan baz, ba nèg yo teknik pou yo, kòman pou nèg yo, pou yo bagay, pou yo konpòte yo. Konprann? Ba nèg yo teknik kòman pou yo konpòte yo. Fè nèg yo gade de fim, kòman èske y ap derasine bandi, kòman pou nèg yo abrite yo, tou sa. Anplis de fòmasyon ke nèg yo ap genyen, of course. Epi, lè w pral voye nèg yo sou le champ de bataille a fè operasyon, pa egzanp, Lasalin, nan Tibwa, Dèlma 2, nèg sa yo, ou p ap ba yo telefòn. Pa gen telefòn. Nèg sa yo, y ap make sure ke y al fè operasyon, yo pa gen telefòn, yo pa gen kontak avèk deyò. Sinon ke radyo kominikasyon ki nan men yo a, that's it. Nèg yo gen drone, yo gen tout zòn nan kote nèg yo ap fè operasyon. Epi avan ke nèg yo al fè operasyon sa a, fò nèg yo gen map, fò nèg yo gen jewografi, map jewografi. Kijan espas la fèt, de ri yo, kote nèg yo ka kache, kote bandi ka kache, kote polis ka. Ou fè sa a, w ap gen rezilta. Lè idantifye sous gang yo, lè w fin fè fòmasyon epi ou fèmen lapolis yo voye w nan operasyon, sa fè 2. Twazyèm bagay, gen de zòn, se zòn estratejik yo ye, Leta, bon, Leta pa gen mwayen, but li oblije fè li, zòn sa yo, paske on ne dirige pas avec le Notre Père. On ne dirige pas avec le Notre Père. Si w ap dirije, dirije, make sure ke w travay pou popilasyon an. Lè ke w fin derasine bandi sa yo, gen de zòn ou oblije elimine. Fè rekonstriksyon nan zòn sa yo, retrase zòn yo. Ti kay, ti bagay, kraze yo. Se apatman leta fè pou popilasyon, leta fè apatman pou moun yo vini abite. Y ap bay yon kotizasyon oubyen leta gen dwa sibvansyone yo tou, paske moun yo pa nan travay. So, 3 bagay sa yo, si leta fè l, o bou de 5 an, paske se pa yon bagay ke w ka fè du jour au lendemain. Fòk gen planifikasyon, fòk gen lajan, fòk nouvèl Ayiti. W ap gen yon nouvèl Ayiti o bou de 5 an. Si ke leta pran responsabilite l, li fè l konsa, bagay yo ap chanje. Sinon, si leta pa vle pran responsabilite l pou l fè, lè popilasyon ap aji, bagay yo vin pi grav. Vo mye ke se leta ki pran responsabilite l ki pou fè travay. Jan nou di a, gen 3 pwen leta dwe travay sou li. Idantifye sous de revni gang yo, idantifye kote yo jwenn zam, idantifye kiyès k al achte zam pou yo. Paske nòmalman, si w idantifye, ou p ap kite l konsa. Gen lòt, paske m pa vle fè videyo sa twò long. Si w idantifye l, ou p ap janm kite l konsa, w ap idantifye l, apre sa w travay sou li. Konprann? W ap idantifye sous de revni nèg yo, sous de pwodiksyon nèg yo. Kote yo jwenn zam. Kiyès k al achte pou yo a si nèg yo pa soti? Kiyès ki antre pote zam nan pou yo? Premye bagay. Dezyèm bagay, ka kòmanse fè de fòmasyon pou de polis, rele yo nan baz, kòmanse fè nèg yo konprann, planifye nèg yo, nèg yo pral nan operasyon, yo pa menm bezwen di yo pral nan operasyon. Ou fè de fòmasyon sere, sere pou nèg yo, epi ou voye nèg yo nan batay. Atann ke ap gen de domaj kolateral. Twazyèm pwen an, jan nou di a, se mentnan de zòn ki de zòn sib de bandi, ke bandi yo twouve ki trè aleyatwa pou yo menm, zòn sa yo, ou ka detwi yo, refè konstriksyon nan zòn sa yo, fè de apatman, ebèje popilasyon. Si ke Leta reflechi konsa, li mete aspè sa yo, li mete faktè sa yo an evidans e l travay sou yo, m ba w garanti, 5 an, 5 an menm twòp pou jwenn solisyon e rezoud pwoblèm nan. Men, fòk Leta sa se yon Leta ki serye, fòk Leta sa se yon Leta ki ka kanpe pale ansanm avèk letranje, fòk Leta sa se yon Leta, lè l gen de mwayen nan men l,